M di w e paske gen fanm ki fè gen chèz. Sinon, tout nèg te sipoze kanpe konsa. Lè n ap louwe Bondye, pa gen tan pou nou chita. Depi lè m te nan mond lan, m te konn ap konsa nan kanaval. Kounye a, si m vin nan prezans Bondye, m pa ka chita, m tankou moun serye. Lè w nan prezans Bondye, w fou. Pèsonèlman, m ap di nou sa, si m te ka achte yon bonbòn m mete dèyè m, m fin fou nèt. Ou wè depi w kòmanse transfòme pwoblèm ou an louwanj, w ap gen yon vi de temwanyaj. Dèfwa Bondye se pa pòt li pral ouvè pou ou, se ou menm li pral fè kreye pwòp pòt pa w. Pa gen moun ki ka fè w mal. Ou tande fanmi sesi sela, kòb y ap gaspiye pral nan peyi yo pou granmesi. M ap di w klè, depi w wè y ap eseye toufe w, kwit ou pral kwit. Depi w wè y ap eseye toufe w, mi ou pral mi. Lè Eli te bezwen pou l te konsime sakrifis la, li te voye dlo sou sakrifis la. Dife a te desann. Gon moun w wè k ap eseye tenn ou, se dife Bondye l pral limen nan vi w plis. Men se yon Bondye de sentete. Bondye menm jan lanmou w lan, se yon Bondye ki sen. M ap manje nan sèt bòl. On ti vagabon m te ye, on ti valpa m te ye. Pou jis kounye je ne suis rien sans Jésus-Christ. Se jis on gras Senyè a pran. Li pran on ranyon, li pran on tòchon, li pran on twal kay, epi l chanje l. Jounen jodi a l fè m pitit li. Ou pa pitit sòy tou, se pitit Bondye. Lè Bondye konn kite moun lage w pou avantaj ou. Defwa gon sèvis ou mande yo pa rann ou, se yon sèvis yo rann ou. Ah. Defwa fò moun nan lage w pou konn pwòp fòs pa w. Ou pa ne pou te tchoul toutan. Si n tchoul nou tchoul Jezikri. Ou pa ne pou te bèt atè. E pou sa Bondye met syèl lan anlè pou ka pa mache tèt atè. Alelouya. Nou pap tounen sè m. Nou pap tounen non non. Nou pa ka tounen. Nou pa lèt asitou nou pap tounen. Nou pap tounen. E Jezi kap tounen. Ah. M pa Jezi m pap tounen men menm. Satan ap vin ofri w bouwèt. Bondye kite yon mezon Mazda pou ou tande. Depi w wè dyab la ap vin tante w, se yon bagay Bondye ba ou l vin vòlè. Ah. Depi w wè Bondye ap epwouve w, se travay l ap travay ou pou l ka fè w kado yon bagay. Kidonk, yo pa konn rale zam sou pòv. Depi w wè sa te devan pòt ou, ou mèt konnen Bondye lage yon kichòy anndan an. Gen anpil nan nou k anreta jodi a, se paske n negosye. Gen anpil nan nou k anreta jodi a, n te ka pi lwen. Pito n mouri grangou n a wè Jezi, men nou p ap negosye. Jezi se zanmi w li ye. Pastè Denis, ou wè lè w konn Jezi, Pastè Denis pap di w vin la pou w vin aksepte Kris. Depi yo di Je, ou pa t konn sa yo ta pral di Jerizalèm, ou pa t konn sa yo ta pral di Je w plen tè, ou pa t konn sa yo ta pral, depi yo te gentan di Je a, m te gentan di Zi, tèt mwen pati. Ou pa sèvi Jezi Kri pa obligasyon, men w sèvi l pa nesesite. Mwen, m gon swaf de Jezi. Anvan m mouri, m ap fou pou Jezi kanmenm. Sa se rèv mwen, pi gwo priyè m. M anvi ale san pantalon lè yo di m rete Jezi nan lari a. E si yon vòlè ta rale zam sou mwen, e pa telefòn mwen pou l ta mande, fò l ta di m, ban m Jezi k anndan w la. Ayayay! Dife, dife, dife! Woy!